Ou menm k ap soufri avèk yon doulè moman ke w gen règ ou, ou menm k ap soufri avèk yon enfeksyon irin lè w pipi ou pa ka pran sant li, ou menm k ap soufri avèk yon senti fè mal, videyo sa a se pou ou, remèd natirèl sa a pral ba ou solisyon. Bonswa bonswa tout moun, sa k ap fèt se Doudoune Life, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa a. Avan menm m antre ladan l, m ap pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl sa a pandan semèn nan, e ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? Peze bouton wouj la, abòne, Peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon video pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. M ap kite w avèk intro m nan epi n ap antre nan video an talè konsa. Nou kontan retwouve w ankò sou chanèl la pou n pataje yon lòt remèd natirèl avèk ou. Remèd natirèl jodi a n ap pataje avèk ou se pou doulè règ ou menm ki gen gwo doulè lè w gen règ ou, ou menm ki gen enfeksyon irin ki se enfeksyon pipi lè w genyen, lè w pipi a vrèman gen yon movèz odè ladan ni. E remèd sa ki se pèsi sa li vrèman bon pou anemi tou, jan mwen te di oparavan nan premye videyo m nan. Remèd Pèsi sa li vrèman efikas ou pa bezwen mele l avèk anyen pou anemi, se jis blende pèsi ou epi mete yon ti dlo ladann nòmalman mete yon ti sik, yon ti glas, brè l. Li gen move sant se vre, men depi w anemi pa gen afè ou pa ka bwè medikaman, se peze tounen w bwè medikaman. Pou n kòmanse, poukisa remèd sa bon nòmalman? Si w santi gwo doulè nan senti w pandan peryòd règ lan, si w remake règ la ki sou ou a, san k ap koule a gen movèz odè, Ou bezwen bwè remèd sa pou konbat movèz odè sa. W ap jis pwosede a resèt sa aprè w ap bay w ap bay nouvèl kijan sa pase pou ou. Jis pran yon ponyen pèsi, lave pèsi w byen lave, byen pwòp, yon ponyen pa tèlman pran anpil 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 anpil. W ap bezwen 3 kiyè siwo myèl, w ap bezwen yon sitwon, yon grenn sitwon vèt, epi ou kapab pran yon ti jenjanm osi pou mete ladan li. W ap bezwen 1 demi lit dlo pou prepare remèd sa pou vide ladan. So, kòmansman, make sure ou lave pèsi a byen lave, pa pran bagay avèk mikwòb. Ou sipoze lave l pou pa mete maladi sou maladi paske se maladi w ap chèche retire. Si w gen blendè, ou kapab blende pèsi a. Si w pa gen blendè, ou kapab pile pèsi a. Si w pa gen bagay pou pile pèsi a, ou kapab graje l nan yon graj. Sa, ou gen 3 opsyon pou bagay pèsi an nan moman an la. Epi, lè w fin bagay li byen pwòp, mete l nan yon resipyan, nan yon ti tas oubyen nan yon ti gode, m pa konnen nan nenpòt sa w genyen an, ou kapab mete siwo myèl la, epi prije sitwon an ladan l byen prije. Fò sitwon an gen dlo ladan l. Epi si w gen jenjanm tou osi, ou kapab mete yon ti kal ou itilize l, blende l ansanm avèk pèsi a nòmalman. Pa bliye aprè w fin fè tout bagay sa yo, men kisa w ap fè. W ap bezwen pou kite tout melanj sa yo poze apeprè on 4 oubyen 5 minit, epi w ap bwè 2 a 3 gòje chak maten nan remèd sa. W a vin ban m rezilta, w a di m kisa w santi. Ou menm ki genyen gwo doulè, ou menm ki genyen gwo enfeksyon irin, lè w pipi atè, lè w pipi nan yon gode, lè w pipi nan yon vaz, Ou pa ka respire l. Ou menm k ap pipi an, ou pa ka pran sant pipi an. Pipi an gen movèz odè. Eseye remèd sa a epi w ap di m, w ap ban m rezilta ki sa w wè. Eseye remèd sa pou l ede w lè w gen règ ou menm ki gen gwo gwo senti fè mal, gwo vant fè mal. Eseye remèd sa epi pataje l avèk yon zanmi w konnen ki nan menm sitiyasyon w pou kapab jwenn solisyon. Atansyon silvouplè, si w ansent remèd sa pa pou ou, ou pa ka bwè l, ou bezwen kontakte doktè w pou bwè remèd natirèl sa. Remèd sa pa pou ou si w ansent. Pèsi pa pou ou si w ansent. Nou deja konn kisa pèsi ka fè si w ansent lè w melanje l avèk boul dimas. Antouka, Depi w deja konnen kisa pèsi ka fè si w ansent lè w melanje l avèk boul dimas, remèd sa pa pou ou vrèman vre. M ap repete sa ankò, ou menm ki gen yon enfeksyon pipi ki gen yon movèz odè, ou menm ki gen yon gwo doulè senti, ou menm ki anemi tou, remèd sa bon pou ou. Fè remèd sa jan w wè mwen esplike w pou fè l la. Make sure ou lave tout engredyan yo pou pa mete maladi sou maladi. Kòm nou deja konnen, mikwòb lan, li p ap bon pou anndan vant ou. Li kapab ba ou pi gwo vant fè mal toujou. Gen de vant fè mal ou genyen, se yon mikwòb ki ba ou l. E pandan. Pandan moman ke ou gen règ ou a, li atache avèk kòd lonbrit ou, kras la vin enpeche, li vin rann vant lan ap mòde w, l ap fè w mal anpil. Make sure pou clean tout bagay, epi bwè remèd sa a 2 a 3 gòje chak maten, w a vin ban m rezilta. Se te Doudoune Life ki pataje ti enfòmasyon sa avèk ou. Ou menm ki tande ti enfòmasyon sa, ou pa bezwen konn kiyès ki nan menm sitiyasyon avèk ou, pataje l tout kote pou yon moun kapab jwenn li, pou l kapab sove lavi pa l. Remèd natirèl, se sa nèt.